Yon salitasyon trè espesyal a ou menm k ap gade videyo a, e nou swete w byenveni sou chanèl lan. E n ap pran le swen pou ke nou kapab remèsye chak grenn moun ki deja abòne a chanèl lan, ki toujou gade videyo yo, ki toujou mete yon like pou nou, e ki toujou pataje videyo. Lè w fè sa, ou vrèman ankouraje nou nan travay ke n ap fè a. E n ap remèsye egalman a ou menm ki poko abòne a chanèl lan, men ki toujou gade videyo yo, ki toujou mete yon like pou nou, ki toujou pataje videyo yo. Lè w fè sa, ou vrèman ankouraje nou nan travay ke n ap fè a. Men rete yon grenn bagay pou fè koulye a, se abòne a chanèl la pou ke w kab fè pati de kominote nou an. Paske sou chanèl sa a, nou toujou mete videyo ke nou panse k ap enterese w. E chak semèn, toujou gen anpil nouvote sou chanèl la. Lè w fin abòne, pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason pou pa rate okenn videyo sou chanèl la. Nan videyo jodi an, nou pral montre w kòman pou jere espas sou telefòn ou. Sa ka rive w nan plizyè gwoup WhatsApp, moun ap voye foto, videyo ba ou, memwa telefòn ou plen byen rapid, ebyen nou pral montre w kòman pou jere sa byen fasil. E nou gen yon videyo sou chanèl la ki montre kòman pou libere espas sou telefòn ou. Si toutfwa memwa telefòn ou ta plen, ebyen klike anlè la kote w wè ti i a pou ke ou kapab al gade videyo ki pale kòman pou libere espas sou telefòn ou. Mentenan nou pral montre w kòman pou jere espas sou telefòn ou. Nou prale klike sou WhatsApp, dakò? E answit nou prale anlè kote ki gen 3 ti pwen, nou klike sou li. Nou prale klike answit kote ki di paramèt. E apre sa nou prale kote ki di itilizasyon done e stokaj. Nou klike sou li la. E answit nou prale kote ki di itilize mwen de done. Kote nou wè k make itilize mwen de done a, nou wè li deja aktive, n ap dezaktive l konsa. Nou klike sou li, nou dezaktive l. Yon fwa ke ou fin dezaktive l, lè yon moun voye yon foto oubyen yon videyo ba ou, videyo a oubyen foto a moun nan voye ba ou a, li p ap rete sou galri telefòn ou. Men w ap toujou genyen l sou telefòn ou, l ap rete ebyen nan kontak moun nan, mesaj moun nan voye ba ou a, se la ke l ap rete. Lè w bezwen al gade l, w ap al klike sou mesaj lan pou ke ou kapab wè foto oubyen videyo ke yo voye pou ou a. E answit ou prale anba, kote k di an koneksyon Wi-Fi, ou klike sou li la konsa. Ebyen w ap dezaktive tout sa yo la, foto, odyo, videyo, dokiman. Ou dekoche tout, e answit ou pral klike kote k di OK. Nou prale anba ankò kote k di an itinerans, tous les médias, n ap klike sou li, e answit n ap dekoche kote k di foto, odyo, videyo, dokiman. E apre sa n ap klike kote k di OK. Depi nou fin fè sa la konsa, ebyen tout foto, videyo ki yo voye pou nou sou telefòn nou, yo pa prale nan galri telefòn nou. Y ap rete ebyen nan mesaj lan. Lè w bezwen gade yo, al klike sou mesaj la pou ke w kapab wè ebyen foto oubyen videyo ki yo voye pou ou. E avèk metòd sa a, l ap ede w jere espas sou telefòn ou, memwa telefòn ou ebyen p ap plen rapid jan ke ou panse a. Mèsi paske w rive nan fen videyo a. Konnen ke w se yon moun ki trè espesyal pou nou sou chanèl lan. W ap tande nou ankò nan lòt videyo sou menm chanèl sa a ki se Wilner Therilus.